lòske w ap jene, when you're fasting, si genyen peche nan lavi w ki pa konfese, if there are unconfessed sin in your bagay life, sa yo fè yon obstak. These create obstacles. Donk, premyè rezon ki fè w bezwen konfese peche w, The first reason why you need to confess your sins, nimewo 1, number one, se pou l pa fè obstak lapriyè w. It's for it to not create an obstacle in your Men gon life lòt to your dezyèm prayers. rezon. But there's a second reason. Jezi ap pale. Where Jesus was speaking, Li di, le prince de ce monde vient. He says the prince of this world will come. Li di, je ne parlerai plus guère avec vous. I will no longer talk much with Epi gade you. kisa l di, Look at what le it says. prince de ce monde vient, For the ruler of this world is coming, mais il n'a rien en moi. And he has nothing in me. M toujou di sa, I've always said this. Antanke kretyen, As believers, ou gen dwa pa ka mennen yon vi pafèt. You may not be living a perfect life. Paske toutotan nou nan kò mòtèl sa, As long gen peche ki egziste. As long as we're in this mortal Ou gen body, dwa sin pa ka exists. mennen yon vi pafèt, You may not be able to live a perfect men ou life, ka viv avèk konsyans ou klè. But you can live with a clear conscience. Se bagay, wi. This is big. Sa m di a? You hear what I Ou gen said? dwa pa ka mennen yon vi pafèt, You may not be able to live a perfect paske la life Bib di nou bronche because an the Bible pawòl says we sin by e word an aksyon, and in deeds. Men ou ka mennen yon vi avèk konsyans ou klè. But you can live a life with Sa a vle clear di, conscience. osito ke w konnen w fè yon bagay ki mal, That means as soon as you know you've done something ou al devan wrong, Bondye, you go before ou God, mande Bondye padon you pou li ask menm. God Èske nou avè m? forgiveness for that. Are you with E ou me? fè le mieux de ou menm pou pa retounen ladan l ankò. And you do your best to not go back into it again. Sa rele mennen yon vi avèk yon konsyans klè. That is what it means Èske to nou live avè m? a life with a clear conscience. Are you Donk, with me? Jésus dit, le prince de ce monde vient. Jesus says the ruler of this world will Il n'a come, rien en moi. and he has nothing in me. Fòk tout kretyen ka di, Every believer must be able to Satan say, ap vini, Satan is coming, men l pa gen anyen lakay but he mwen. has nothing in me. Gen kèk ti bagay ou gen nan lavi w, se yon ti peche, men se yon klou li ye. There's some things you have in your life, it might be small, but it E is si w a sin, jwe a avè l, nail. se nan klou sa, Satan pral vin pandye rat mouri l gen. And if you kid around, the Satan will come and hang Donk se himself sa k on fè that lè w se nail. kretyen, That's why when you're a Christian, fò tout ti bagay ki nan lavi w ki pa fè Bondye plezi, every little thing in your life that does not please God, pou konfese yo nan lapriyè, you have to confess them in prayer. Pou Satan pa jwenn yon klou nan lavi w. So Satan does not have a Gade nail moun in your kote w la, life. di l pa gen dwa jwenn yon klou. Look at your neighbor and say, the devil Chache will yon lòt not have moun, a di l pa gen nail. dwa jwenn yon He will klou. not find a nail. Look at your neighbor Reprann, and di l pa say, gen dwa jwenn yon klou. he will not have a nail. Fò Satan pa jwenn yon klou nan lavi. Satan must not have a nail in your life. Li di, le prince de ce monde He vient, says, the ruler of this world will come, mais il n'a rien en moi. but he has nothing in me. Si Satan te menm genyen yon klou nan lavi Jezi. If Satan had even a nail in the life of Jesus, Lè Jezi te mouri, when Jesus died, li desann dans le séjour des he morts, descended into Hades, li pa t ap leve ankò. he would not rise up again. Si l te gon klou If Satan had a nail nan lavi Jezi, in the life of Jesus, pandan l te dans le séjour des morts, while he was in Hades, nan wayòm Satan, in that kingdom of Satan, li pa t ap sòti avèk les clés de la mort et he du would séjour des not morts. come out with the keys of hell and Hades. Se paske l pa gon klou. It's because he didn't have a nail. Donk, antanke kretyen, Because as a ou believer, pa oblije viv yon vi pafèt you don't have to live a life of a pou perfect, Satan pa gon klou nan lavi. so Satan does not have a nail Men in l your life. siyifi, osito m fè yon bagay ki mal, But it means as long as I've done something di wrong, Senyè, I say, Lord, ou konnen mwen fèb, you know that I'm weak. ou konnen lavi m pa bon. You know my life is not Mande w perfect. padon I'm asking you pou sa m forgiveness sot di a, for what I've pou just sa m said, sot fè for a. what I've just done. La repentance Repentance et la confession and confession dwe yon pratik kotidyèn. must be a daily practice. M ap reprann, wi. I'll say it again. La repentance Repentance dwe yon bagay ou fè chak jou. must be something you do every day. E sa k fè an Izrayèl, le jour de la repentance, That's why in Israel, the day of ke yo repentance, te rele le jour de l'expiation. that they call the day of expiation. Se pa kèlke minit, Senyè, padone peche pèp la. It's not just a few minutes. Lord, forgive the Du people's matin au problems. soir, From morning to evening, jounen an fèt ap the konfese entire peche. day spent with confessing the sins. Paske peche se pa jis yon grenn bagay Because sin is ou yon not fraz. just a phrase or E pou something repanti, se pa konsa ke li small ye. that you repent of. Fò That's not how wè it's done. You have to see it. nan ledè li, nan gravite li. In its gravity, its Mande Bondye ugliness, padon. and ask God for forgiveness. Premyè kategori The first category ke nou prale mansyone aswè a. that we will mention tonight, Premye kategori, the first category, ògèy. Pride. Lògèy. Pride. Poukisa se ògèy ke m mete an premye? Why is it that I put pride in first place? Gade kisa Labib di. Look at what the Bible says. Gade kisa Labib di Look at what the Bible says nan Pwovèb chapit 6, in Proverbs 6, vèsè 16 a 19. Verses 16 through 19. Labib bay yon lis bagay ke Letènèl rayi. The Bible gives a list of things that the Lord Ann nou di hates. Rayi. Let's say hate. Se trè ra nan Labib ou wè Letènèl, yo di w Letènèl rayi yon It's bagay. very rare in the Bible that the Lord is mentioned as Men la, hating se youn nan something. lis ke Letènèl rayi. But here's a list of Li things di, that il God y a hates. six choses There are six things que l'Éternel hait. that the Lord hates. Et sept And even qu'il a seven en horreur. that are an abomination Epi gade to kisa l di. him. Look at what it says. Les yeux hautains, A proud look, la langue menteuse, a lying tongue, les mains qui répandent le sang innocent, hands that shed innocent blood, le cœur qui médite des projets iniques, a heart that devises wicked les plans, pieds qui courent, les pieds qui hâtent de courir au mal, feet that are swift to running to do les evil, faux témoins, false witnesses, celui qui excite les querelles entre les frères. Who incites discord among brothers. Donk, se enteresan la ke Labib bay yon lis So it's interesting, the Bible gives a list de bagay ke Letènèl rayi. Kenbe lis la. of things that God hates. Men kisa k an premye nan lis la? But what is first in that list? Sa k an premye nan lis la? What's first in the list? Les yeux Eyes, hautains. Proud look. Gade, li di les yeux hautains, A proud look, la langue menteuse. Lying tongue, Apre sa, and after that, li di les mains he says the hands qui répandent le sang. that shed innocent blood. Nan lis la, kriminèl. Of the list, of Moun ki criminals, touye moun nimewo 3. The murderers are enlisted number 3. Nan lis la, Of the moun list, ki touye moun ke n mete nan prizon, nan gran prizon, nimewo 3. Murders that are sent to penitentiary, they're put in number 3. Moun ki nan gang, Those who are in gangs, nimewo 3. They're in number 3. Men moun ki ògeye, But those who are prideful, nimewo 1. They're in number 1. Gade lis la byen. Look at the list closely. Moun k ap touye moun, nimewo 3. Those who are killing people, they're in number 3. Moun ki ògeye, But those who are prideful, nimewo 1. They're in number 1. Pa gon grenn moun nan Labib ke Labib prezante kòm ògeye ke Letènèl pa kraze. There's not one single person that the Bible presents as being prideful that the Lord doesn't crush. Labib prezante Aman kòm ògeye, Letènèl kraze l. The Bible presents Haman as a prideful person, Labib prezante the Lord crushed him. Nebikadneza kòm ògeye, Letènèl kraze l. Nebuchadnezzar as a prideful person, God Labib crushed him. prezante Ewòd kòm ògeye, Letènèl kraze l. Herod, the prideful man, Labib God crushed prezante him. Ozyas kòm ògeye, Letènèl kraze l. Josiah, the Lord crushed him. Ay, ay, ay. Come on. Depi se ògèy, As long as you're prideful, sa vle di ou, on moun ki gen ògèy, ou se on moun ke Letènèl, ou nan gwo kontravansyon a Letènèl, fò w repanti rapid. Someone who is prideful, you're in very big violation with God. You must repent quickly. Paske kote kriminèl gon chans, Because where a criminal would have a chance, ògeye a, Letènèl ka kraze l pi rapid ke on kriminèl. The prideful person, God could crush him worse than a criminal. Dezyèm kategori ou pral montre Bondye. The second category you're going to show to God or ask God, Montre m nan kategori sa. Show me in this category. Dezyèm kategori, Second category, ou pral mande Bondye pou eklere w ladan l, se lakolè. You're going to ask God to show you La anger. Colère. Anger. Mentnan, ban m kòmanse pou m di sa. Let me start by saying this. Lakolè, Anger li pa toujou yon peche. Is not always a sin. Paske Bondye fè Because kòlè. God gets angry, E Bondye pa peche. But God doesn't sin. Lakolè Anger pa toujou yon peche. Is not always a sin. Gen yon kòlè There's a type of anger ke Labib rele yon kòlè ki jis. That the Bible calls righteous anger. Men majorite de kòlè But majority of anger gen tandans peche. Tend to be sinful. Donk, gade nan Efezyen chapit 4, vèsè 26. Ephesians 4, verse 26. Li di, se sa k fè l di, si vous vous mettez en colère, That's why it says if you get ne angry, péchez point. Do not sin. Si vous vous mettez en colère, If you be angered, ne péchez point. Do not sin. So, ki diferans ki genyen So what is the difference ant yon kòlè ki jis between a righteous anger e yon kòlè ki pecherès? And a sinful anger? Twa bagay fè yon kòlè tounen peche. Three things that causes anger to be sinful. Nimewo 1, Number one, ou fè kòlè san w pa konn les vraies causes. You get angry without knowing the true cause. Gen kèk fwa w fè kòlè, Sometimes you be angry. sa w panse ou konprann nan, ou pa konprann li. What you thought you understood, you didn't understand it. Anpil fwa nou fè kòlè, Most of the time we get se pa angry. sou sa k pase a nou fè kòlè. It's not based on what's happened that we get Se sou angry, konpreyansyon nou de sa k pase. but our understanding of what happened. Sa pa janm rive yon bagay pase epi w fè gwo kòlè? It ever happened to you that you get angry? Aprè sa, w al pale avèk moun nan, ou wè sa w te panse a, pa t sa ditou. And afterwards, when you talk to the person, what you thought was happening did not happen at all when you talk to the person. Donk, w ap pale nan telefòn avèk moun. So you're talking to the phone with somebody on the phone. Epi pandan n ap pale nan telefòn nan, And as you're talking on the phone, bagay la kòmanse cho. Things got heated. Nou toulède ap leve vwa nou. And you're both raising your voices. Epi w tande kloup. And you hear hung up. Oh! Man. Ou di entèl. Man, he pèmèt li fèmen telefòn nan sou mwen. He dared hanging up the phone on me. Oh! Man. Se nan dimansyon sa, gade ou fin anflame. And now you're inflamed. Tandiske se batri moun nan k mouri. Yet the person's phone discharged. Se batri telefòn nan k mouri. It's the phone battery that died. Men gade la, ou gentan prè pou eksploze, pou mache sou li. You're ready to explode, to go on that person. Sa vle di ou peche. That means you sinned. Paske ou fè yon kòlè. Because you got angry. Sou yon bagay ke w pa konprann, ou pa konn les vraies causes. On something you didn't understand and didn't know the root cause. Se sa k fè avan w al fè kòlè. That's why before you get angry, gade, di tèt ou cool down. Tell yourself to cool down. Al pran yon ti tan pale ak moun nan. Take some time and talk to the person. Paske anpil fwa, Because oftentimes, sa nou panse k te pase a, what you thought happened, jan nou te panse l pase a, the way you thought it happened, se pa konsa l pase. That's not how it happened. Yon kòlè, yon peche. Anger becomes sin. Lè nou panse nou konn vrè koz la. Anger becomes sin. We think you know the cause of the sin, Tandis ke nou pa konnen. Of the anger, but you don't know. Dezyèmman, Secondly, yon kòlè, yon peche. Anger becomes sin. Lòske reyaksyon When your reaction egzajere pa rapò a sa k pase a. is disproportionate based on what happened. Sa k pase a avèk jan w reyaji a. What happened compared to how you reacted Se de bagay ki diferan. are two different things. Yon bagay gen dwa pase. Sometimes some things may happen. Piske w an kòlè, ou bezwen pran un peu de temps de recul pou w kapab pran ekilib. Since you get angry, you need to take some time Men pa kite l dire lontan. to back up. Don't let it last too long. Pa kite l dire lontan. Don't let it last too long. E jeneralman, And generally, si w kapab ba l kèlke zè, if you could give it a few hours, e avan solèy la kouche, and before the sun sets, ou regle l. You handle it. Regle l. Handle it. Konsèy pou moun ki marye. The advice to those who are married, Pa al dòmi do not go to bed avèk kòlè kont mari w oubyen kont madanm ou. being angry against your spouse. Pito n al dòmi ta. You might as well go to sleep late. Pito n fè nwit la ap pale. It's better to spend the night Men gon bagay speaking. ki pase. But something happened. Lè w te fè m yon bagay yè. When you did something to me yesterday, Epi m dòmi sou li. And I slept on it. Demen maten, And the next morning, lè m leve, when I wake up, m pa wè w menm jan. I don't see you the same. Demen maten, lè m leve, The next morning when I wake up, m pa wè w menm jan. I don't see you the same. Jan m te wè w yè maten, e pa konsa m wè w maten. The way I saw you yesterday morning, I don't see you the same way today. Paske solèy la kouche. Because the sun set. Epi pwosesis dandurcissement an kòmanse. And the process of hardening began. E tank jou ap pase, And the more days that pass, is the more the heart ap vin pi di. become hardened. Èske n avè m? Are you with me? Sa k fè Labib di, si vous mettez en colère, That's why the Bible says, if you're angry, ne péchez point. Do not sin. Kòlè pa toujou yon peche. Anger is not always a sin. Paske gen bagay ki fèt, Because some things happen, li merite yon kòlè. It deserves anger. Nenpòt moun ki jis, Anyone who is ou pa ka righteous, gade l epi pou l di w kankou sa pa di w anyen. You can't be unbothered about it. Men asire w But be sure ke w gen yon bòn konpreyansyon. that you have a good understanding. Asire w ke w gen metriz. Be sure you have control. Asire w ke w regle sa lè w gen pou regle. And that you handle in the right time. Mentnan, tande sa. Now listen to this. Gade vèsè m sot li a. Based on what I just read. Li di, si vous mettez en colère, It says, ne if you're péchez point. angry, do not sin. Epi gade kisa l di. And look at what else it says. Gade sa. Li Listen. di, et ne donnez pas accès Do not give place au diable. to the devil. Kòlè. Anger Se youn nan peche ki bay Satan aksè nan lavi w pi rapidman. Is one of the sins that gives Satan access to your life more quickly. ke pratikman tout lòt peche. Than practically any other sin. Gon ouverture dans l'âme. There's an opening in the soul. Se yon bagay ki terib lè w an kòlè, w tèlman an kòlè, w ap tranble. It's something terrible when you're angry, you're shaking. Ou tèlman an kòlè, w ap tranble. You're so angry, you're trembling. Nenpòt kwa ka antre sou ou. Anything can go into you. E sa k fè Labib di, apre l fin di sa, That's why after the Bible said this, ne donnez pas accès au it says, diable. Do not give place to the devil. Paske kòlè, Because anger se youn nan bagay ki ouvè pòt. is one of the things that opens an access door for the enemy to Twazyèm kategori, The third category ou pral mande Bondye, that we're going to ask God, Seyè, kote m ye nan kategori sa? Lord, where am I in this category? Li rele, It's called li rele rankin. Unforgiveness. Rankin. Unforgiveness. Labib itilize yon mo amertume. Gon kote, The word uses the word rankin se bitterness. refize pou padone moun. There's a point that it means Epi gon kote ou unforgiveness, rive kounya, and then you get to a point, tout soufrans ou pase, all the sufferings you've had, tout moun ki di w des choses, everything people ki told fè w you, des choses, who did things to you, epi ou kenbe yo, and you hold on to them. Gon kote ou rive, anndan ou vin anmè. There's a point you get to, your inside is bitter, your life becomes bitter. The other Gen moun person. ou pa padone l pou li. There's some people you don't forgive them for themselves. Si se pou li, ou pa t ap janm padone l. If it's for him, you wouldn't forgive them. Paske sa l fè a, li konnen egzakteman sa l t al fè a, What e they se did, espre l fè l, jan l fè l la, jan l fè l la, li konnen sa l t ap fè, se espre l fè. Exactly what they did. They know exactly what they did. They Men did gen it moun ou pa purposely. padone yo pou yo menm. But there's some people you don't forgive them for themselves. Ou padone yo pou Bondye nan syèl. You forgive them because of God in heaven. Ou padone yo pou You forgive them for Bondye nan syèl. the God in heaven. E lè w padone yon moun ki fè w mal, And you forgive someone who offended you. Pa panse ke moun nan pran woulib sou ou. Non, non. Don't think they got a free ride. No, no, they didn't get off scot-free. Labib di lè w padone yon moun ki fè w mal, The Bible says when you forgive somebody who done li you di se wrong, chabon dife k ap tonbe sou tèt moun it's a nan. hot coal that's falling on the person's head. An dòt tèm, olye se ou menm ki fè jijman, In other words, since it's instead of you moun sa, pronouncing the li fè w judgment, mal. if the person offended you epi w deside padone l, and you decide to forgive them, epi li l pa janm repanti, and he never repents, se Letènèl k ap jere l. the Lord will handle that matter. Pito se ou ki te jere l. Had it been better for you to forgive them. Paske lè w padone l, Because when you forgive them, ou di, Senyè, mwen rekonèt se pa mwen ki jij. You say, Lord, I admit that I'm Se not the ou ki judge. jij. You're the judge. Pran kes la pou mwen. Take over the case for me. Pa panse lè w padone yon moun, moun nan pran woulib sou ou. Don't Gade think when sa you l fè. forgive, Non, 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 they non. take a free ride. No, no, no. Non. No. Ou lage l nan men Letènèl. You give it into the hands of the Lord. Si l repanti, l kapab jwenn, l ap jwenn gras de la part de Dieu. If the person repents, they'll Men find si l pa grace from the repanti hand of tou, se God. chabon dife k sou tèt li. But if they don't repent, it's a hot coal that's on their heads. Because God is going to handle that matter now. Are you with me so far? Men ou menm, But you, on the other hand, ou libere tèt ou. You free yourself. Ou libere tèt ou. You freed yourself. Paske nonm Because the man ki pa t padone a, who did not forgive, ki pinisyon yo te ba li? What was his punishment? Labib di l livre l o bouwo. The Bible says they surrendered him into the taskmaster's hand. Labib di, The Bible said, wa the king lage misye nan men tonton makout, gave him up to the dictators, nan men bouwo, into the hands of the taskmasters, nan men gang, in the hands of the gangs, pou maltrete. To mistreat him. Lè yon moun pa padone moun, When somebody doesn't selon forgive la others, Bible, according to the Bible, pinisyon, the punishment se ke ou livre o is bouwo. that you're surrendered to the dictators. Ok, gade vèsè a byen. Look at the verse carefully. Look at it. Li di, il les livra au bourreau. They surrendered Bouwo him sa to ka pran yon pakèt fòm. It could take different forms, this taskmaster. Li ka pran fòm maladi. It could take the form of sickness, Li ka pran fòm povrete. The form of poverty, Li ka pran fòm pwoblèm familyal. Family problems, Li kapab pran pwoblèm espirityèl. Or spiritual problems. Bouwo sa yo, gade, bouwo a o pliryèl. It is in plural form, this Sa vle di taskmaster. gen tout kalite de bagay. There are all sorts of things. Lè yon moun pa vle padone moun, Letènèl bay la lavi a dwa. When somebody does not want to forgive Letènèl bay others, lavi a dwa the Lord gives life the pou fè w right pase mizè. To make you go through misery. Paske w se yon moun ki livre o bouwo. Because you're surrendered to the taskmasters. Se sa k fè, donk, gen moun ou padone, ou pa padone yo pou yo. There are some people you forgive. You don't forgive them for Ou padone yo pou themselves. Bondye. You forgive them because of Epi God. ou padone yo pou tèt pa w. And you forgive them because of yourself. Kote w ka lage tèt ou nan men bouwo? How could you surrender yourself to the taskmasters? Kote m ka lage sante m nan men bouwo maladi? How could give my health to the taskmaster of sickness? Nan men bouwo povrete? Or of poverty? Nan men bouwo k ap kraze maryaj? Or the ones that are breaking up marriages? Mèsi paske w gade videyo sa a. Nou espere l te yon benediksyon pou ou. Si l te beni w, ebyen klike kounye a sou bouton wouj ki make subscribe oubyen abone. Fè l kounye a. Klike kounye a. Love you. Bye bye.